Real estate e small business. Sa se yon lòt topic ke m vle touche, but brifman, m ap pale sa very brief. Epi pwochèn fwa m ap fè yon pi gwo rale sou sa. Real estate, guys. Li reyèlman enpòtan, ou konprann, si nou gen property an Ayiti, ok? E si nou ap sere lajan pou nou al achte yon kay an Ayiti tou, sa ke m vle fè nou konprann, guys, fò nou planifye carefulman, fò nou trè careful nan sa ke nou pral fè a. Ay, rezon an se ke nou poko kapab envesti nan peyi a, kouri al achte kay san ke nou pa konnen kijan ke climate politik la, ensekirite a ye. Espesyalman si se nan Pòtoprens ke w pral achte. M pa konn pwovens yo, men se nan Pòtoprens, guys, poko fè gwo investment, paske bagay yo poko nòmal dèyè. Men, fò ke nou prepare nou pou lè ke gen deal yo vini, pou nou kapab gen cash la la, pou nou kapab fè deal yo. Paske m garanti nou, guys, a la minit ke bagay yo kòmanse pral shape, pral gen anpil opòtinite an Ayiti. Paske definitivman Ayiti se yon peyi ki kraze, ki pral bezwen rebati. E m byen kwè ke pi bon mwayen, se nou menm ki dyaspora ki plase, e nou k ap gen cash la nan men nou, se nou k ap deja gen network nou nan men nou pou nou antre nan Ayiti, pou nou ale bati. So, ban m pale nou de real estate, guys. Pandan ke m ap fè show a la, m ap tou ba nou konsèy. M vle fè nou konnen ke, men menm pèsonèlman m ap pale avè nou la, m pa gen kay pèsonèl an Ayiti. Kay ke nou gen an Ayiti, se Kafou ke l ye, se kay fanmi, se kay manman m, kay papa m. E se la ke tout fanmi an ye. So, li pa pèsonèlman kay pa m. E menm si manman m ak papa m pa ta la, m pa kapab di ke kay sa se kay mwen ke l ye, paske se kay nou tout. Nou tout frè yo, sè yo, ok? Menm kouzen, kouzin ki la tou, se kay yo. E di ke se kay familyal li. Men m pa t janm gen entansyon achte tè bati kay an Ayiti. Rezon an te trè senp e m te konn rezon an. M ap evolye Ozetazini. M marye Ozetazini, m gen madanm pitit Ozetazini. Pa a okenn moman ke timoun mwen yo, oudimwens madanm mwen yo, voice opinyon or ide ke yo di ke yo pral abite an Ayiti. Sa pa lan ajanda pa yo. Now, si men menm m ta leve an Ayiti, m al achte tè, m al bati kay, pou kiyès ke m pral fè sa la? Pandansetan ke pitit mwen pa fè desizyon pou yo antre an Ayiti. E yo pral di yo pral bati kay la pou m fè biznis. Men pandansetan, si se bò isit ke m abite, rantre soti e mwen pou kont mwen, monchè, se yon biznis pèdi. Menm yon biznis tou ou leve, w al fè an Ayiti tou, ou menm pou kont ou, se lave men siye atè. Paske nati jan ke peyi a ye an Ayiti, espesyalman avèk konpatriyòt ayisyen nou yo, se yon pakèt bann moun ki renmen pran woulib sou moun, se yon pakèt bann moun k ap fè w mal pou afè w, menm lè ke yo pa envesti ladan li, men yo p ap may tiye w pou afè w. Ok? Paske gen yon istwa ke yon moun te rakonte mwen, wè yon dam pèdi vi l nan pwazon, wè ke se yon fanmi l ki tiye l. Dam nan abite bò isit, li gen yon kay an Ayiti, li bay yon fanmi l abite nan kay la, li voye kòb bay dam nan, take care dam nan nòmalman. Apre 10 an, 15 an, dam nan fin travay trè di, epi l toujou rantre vizite, se bèl akèy. Epi jou dam nan vin rantre, li di, a, kouzin, a, nan 2 mwa la, m pral retired la wi, m pral retounen lakay mwen, bon, kay la la, m pral bezwen l bagay sa yo pou m fè netwayaj, e m byen kontan. E dam nan di l ap retounen vin lakay li. Kouzin di, a, mè wi, m byen kontan bagay sa yo, w ap retired, epi kouzin nan fè yon kremas, li ba manmzèl kremas la. Epi ranje, di manmzèl byen kontan, m pa ka tann ou kouzin pou vini, at least di yon travay di w ap vin pran repo. Epi lè manmzèl vini ak kremas la, manmzèl apèn se yon moun ki pa fin renmen bagay ki sikre tèt, bagay kremas bwè, bagay sa yo. Epi yon premye janvye, vin gen yon moun ki vin vizite l, epi manmzèl pran kremas la, epi li ofri moun ki vin vizite l la. Epi moun nan chita, l bwè ti kremas. Ou konnen se koutim nou, kremas avèk gato premye janvye, sa nou te konn pran. Gen kèk tan, m pa pran ti kremas ak gato tou, an palan de sa. Moun nan ap bwè bèl ti kremas li, ap bay bèl blag. Within 30 minit, moun nan tonbe nan salon an, rèd. Oh, oh, lè yo rele anbilans, yo vin twouve ke moun nan, se lan pwazon l pran nan kremas la. Yo arete dam nan. Lè dam nan di konsa ke l pa konn bagay konsa, ke lè misye vini an, men sa ke l ba misye se yon kremas. Epi lè yo mande manzèl, men kòman w pa konnen men se sa k tiye li. Lè y ale y al fè gade pwopriyete bagay kremas la, yo wè ke pwazon nan kremas la ke l ye. Kiyès ki ba w kremas la? Se kouzin nan an Ayiti. Yo oblije voye an Ayiti, y ale arete moun nan dèyè a. Sa vle di ke moun nan, ki fè prèske 15 an kay moun nan an Ayiti, fanmi w, depanse kòb ede moun nan, kounye a w di moun nan w ap tounen, lefètke moun nan panse ke w ap tounen an Ayiti, w ap vin pran kay la nan men l, e ke l pa gon kote l ale, li pa wè ni 1, ni 2, ni 3 pou l fè, se tiye pou l tiye w. E pandansetan, kouzin nan t ap tounen, e pa pou di deyò l te pral mete w, se lakay li ke l ap tounen pou l vin viv ansanm avè w. But non, moun nan e pa konsa ke l wè l. Se pou rezon sa ke men menm m pa t janm gen entansyon bati kay Ayiti. Yet, m pa di ke m p ap bati kay Ayiti. Men pou m bati kay an Ayiti, se yon investment group pou m ta fè. Wè ke gen 10, 15, 20, 30 nan nou menm. Nou mete kòb nou ansanm. Si se 2 milyon dola n ap bezwen, nou gen 20 moun, so 20 moun nan nou chak ka parèt a 10 000 dola. 20 000, konprann? Nou gen 200 moun, nou chak parèt a 10 000 dola, ok? Then nou ka gen kòb la nan men nou, epi nou rantre an Ayiti, epi nou bati yon bagay ki konsekan, yon bagay ki serye, yon bagay wè ke se yon aksyonè ke m ye, e di ke menm si m ta mouri, moun ke m mete kòm beneficiary m nan, li kapab jwenn residual income, passive income, ke ki t ap vin jwenn mwen an. Ok? E ke si ke mwen gen apatman anba, moun nan lè l ale, l konnen gen yon apatman ke l ka desann lè m pa la, e ke nou kapab mete apatman nan Airbnb ke nou lwe li. So se konsa ke nou menm Ayisyen pou nou kòmanse move. Nenpòt sa ke n ap fè, nou sipoze fè li as yon gwoup. Pa ale an Ayiti al fè anyen endividyèl. Lè ke pou n te antre an Ayiti, nou te pa endividyèl, bagay sa yo pase. M pa ankouraje ankenn dyaspora pou rantre an Ayiti, al envesti endividyèlman an Ayiti. M garanti nou guys, nou rantre n al fè yon bagay endividyèl an Ayiti, nou pral viktim. Nou pral viktim poutèt nou sòt. Paske moun nan konnen ke depi l koupe tèt la, pa gen anyen ankò. Men si m envesti as yon gwoup, gen 200 moun ki envesti kòb yo al fè yon pwojè an Ayiti, kiyès nan 200 gwoup la, nan 200 moun sa yo ke w pral tiye? Ou tiye m la, lòt 199 moun nan ap take over. San pwoblèm. Ap toujou gen yon management board, ap toujou gen yon prezidan. Ou tiye menm ki ta prezidan, gen yon lòt moun k ap monte prezidan. E n ap toujou gen moun. E nan 200 moun sa yo, n ap toujou gen moun nan mitan 200 moun sa ki genyen bwa dèyè bannann li an Ayiti ki kapab frape avè w tou. So, se poutèt rezon sa. Gon bagay m toujou tande Bilolo Kongo ap di li. Pa gen okenn moun ki ka mess up avèk yon moun ki fè le groupe du, I mean, ou fè biznis avèk le groupe du Nord, man. Ok? Sa vle di ke yon gwoup ki gen anpil moun ladan li, pa gen okenn moun ki ka enpoze w fè biznis lan. Se tande m tande ke si w ap voye yon bagay an Ayiti e ke boujwa yo, swadizan komèsan, nèg ki gen kòb nan men yo, ka bloke w. Kòman misye pral bloke w pandan si se yon gwoup ou gen nenpòt 2000, 3000 moun dèyè w ki envesti kòb yo? Nèg sa pa ka gen plis kòb ke yon 2, 3000 nan nou menm ki met kòb nou ansanm. Guys, nou poko konprann number sa la. Ban m wè si m kapab fè li la nan computer m nan pou m ba nou number a. Paske si m ta tankou lè m ap pale, fò m te kapab ba nou numbers. Si nou ta gen 3000 moun, san m pa egzajere, m ap pale de 3000 moun se yon ti bagay dèyè manman li. 3000 moun. Chak moun sa yo vini a 20 000 dola. Se 60 milyon dola nou gen nan men nou. A 60 milyon dola, ou wè ki valè damage ke nou ka fè nan yon kominote. Ou pran yon zòn la, nou bati zòn nan, nou ka fè yon vil, wi, avè l. Yon ti vil nòmal, wi, an Ayiti. E lè m ap di w vil la, m pa pale w bagay kankou skyscraper, kankou yon pakèt bann building gwo etaj, non. Ti building 3 etaj. Stil jan yo bati nan Sendomeng nan, lan Wonn Bòch yo. Stil sa yo. 60 milyon dola lan men w, labor a pa reyèlman chè, epi nou gen materyèl, nou fè pwòp fè nou, pwòp siman nou, tout bagay sa yo. Olye n al achte, paske menm jan n te gen ase de achte a, nou refè bagay sa yo. Paske nou kòmanse fè yo pou n kapab al bati lòt kote menm. Nou kòmanse, nou fè wout, nou fè tout bagay sa yo. Gen mwayen. E ou pa bezwen fè tout yon sèl kou, gen dwa fè pa phases. Ou fè phase one nan, epi kay kòmanse vann, moun kòmanse abitye, epi avèk proceed la, epi nou pase nan phase two. Epi gen dyaspora nou ka kòmanse vann kay, nou mete sekirite. Gen anpil bagay ke nou ka fè nan peyi a. Men menm mwen pa dekouraje avèk peyi Dayiti. Se just nou manke lidè, nou manke moun ki gen vizyon. Nou gen yon pakèt bann moun, moun yo se dèyè 2 goud yo prale. E lè w fin gen 2 goud la nan men w, sa w pral fè avè li? E se sa ke m di w y ap mande, lè w nèg w ap tiye moun poutèt yon goud, 2 goud. Lè w fin gen yon pakèt bann kòb la, ou pa ka manje lajan. E lajan se yon bagay ki fictitious ke l ye. Ou yon peyi, peyi a chaje richès ladan l. Chaje richès nan peyi a. But nou tout kite peyi a, n ale nan lòt peyi moun yo, n al bay lè, yo ban nou kòb la, epi se peye kay ou kote w dòmi an, peye ti manje w epi ret tann lè a. Epi anvan w bat je w, wè w gentan gen 10 an, 15 an, 20 an, 30 an nan peyi a, epi w pa regle anyen. Se nan televizyon e nan TikTok e nan YouTube w ap gade moun k ap fè pwogrè, moun k ap fè lòt bagay nan lòt kominote. So, se poutèt rezon sa pou m retounen back lan menm pli ke m ba nou an. Li lè li tan guys pou nou chanje chapter a. Ok. On sèl pèsòn senpleman nan yon peyi fè yon gran chanjman nan Burkina Faso. Kaptenn Ibrahim Traoré. On ti jèn 36 an, 37 an. Ok. K ap fè yon gran chanjman nan peyi sa. Mwen sispèk ke n ap genyen Kaptenn Ibrahim Traoré pa nou an tou an Ayiti. Ap gen yon moun k ap vini lan sin nan peyi a, ki pral chanje bagay yo, ki pral make sure ke gen djòb, gen tout bagay ki pou vini mete nou an valè menn. Pandansetan, tout moun ki nan TikTok yo, tout enfliyansè yo, an nou sispann fè tenten nan TikTok la, an nou sispann al dèyè 2 goud TikTok la la. M garanti w 2 goud sa yo tanporè. Anpil nan nou menm nou panse bagay yo pral rete forever. No! Yo pa pral rete forever. Kounye a pou le moman se TikTok k ap pale kounye a la, nou tout ap fè tenten. Ap fè tenten la, pèdi tan nou, pèdi nwit, ap fè live, fè nonsense. Paske y ap ban nou 2 goud, 3 goud nan TikTok. Epi lè lajan an vini la, nou pa menm gen yon bon financial. Nou pa menm gen yon bon financial, comment dirais-je, background nan bagay pou lè lajan vini pou nou konn jan pou nou envesti lajan. Nou panse ke bagay yo ap rete pèmanan. Ok? What I'm trying to tell you guys, se pou nou make sure ke nou chache lòt altènativ, lòt investment alternative pou nou fè. Paske li reyèlman enpòtan, li reyèlman, li reyèlman, li reyèlman enpòtan pou nou fè lòt investment alternative investment. Ok? Paske se pa sa ke nou fè guys, m garanti nou nou pral soufri. Paske m wè ke gen anpil moun ki pase mizè, ki kòmanse ap fè kòb nan TikTok. Paj la cancel. Ki kòmanse ap fè kòb nan YouTube, paj la cancel. E te sèl sous de vi yo. E yo end up tou lè yo vin nan TikTok lan YouTube, yo devye nèt. Yo chache tout bagay pou yo fè, pou yo chache pou yo fè 2 goud la. Yo pa bezwen konnen ki pwodui y ap vann, si pwodui a pral detwi kominote a. Depi se 2 goud y ap fè, yo vin vann li. Men mwen ankouraje nou guys, kòmanse panse diferan. So se nan sans sa ke mwen di nou, mete tèt nou ansanm, kreye yon konbit, kòmanse la 10, kòmanse la 15, kòmanse la 20, pou nou ka fè yon bagay serye nan kominote a. Ok guys.